Donk, pou lakay pa nou, Petyonvil, nou pa gen anyen an tèm de pwoblèm. Men pwoblèm lan li afekte nou tou. Lè timoun nan pran lari, e timoun gen kè sote, w ap vin lekòl, nou menm kisa nou fè an tèm de estrateji? Donk nou reyini dakò tout klas paralèl yo nan yon menm sal. Pa egzanp, nou reyini dakò tout setyèm ane nan yon sal, tout uityèm nan yon sal, tout nevyèm nan yon sal, tout NS 1 nan yon sal, tout NS 2, NS 3, NS 4 nan yon sal, epi dakò nou mete pwofesè ladan yo. Men lè timoun poze pwoblèm pwofesè, nou Dieu soit loué, nou pa gen pwoblèm pwofesè lycée de Pétion-Ville. Paske genyen anviwon 2 zan de sela, ministè an, gras a entèvansyon direksyon depatmantal lan, avèk prezans minis lan tou, nou te gen anviwon 27 pwofesè ki pa t janm nome ni reminere, tout pwofesè sa yo nome e yo tout ap touche. E gen anpil ke m ka bay an egzanp ki toujou reponn prezan malgre sitiyasyon difisil e malgre y abite lwen. M gen plizyè ki abite Kafou, gen lòt ki abite an Plèn, yo toujou prezan nan sal de klas e elèv mwen pa janm gen pwoblèm an tèm pedagojik. Men, e sa kisa nou fè? Nou dabò reyini avèk komite klas yo. Nou pran tout prezidan yo, nou chita avèk yo, nou pale avèk yo, nou pase nan tout sal tou pou nou montre timoun yo enpòtans lekòl genyen. Yo menm antanke elèv lekòl nasyonal, mwen pran avèk yo, mwen menm kòm egzanp, ke papa m depanse pou mwen 38 dola 50 pou 14 ane detid. 7 an nan lekòl nasyonal, Charlotte Marcadio, Kwadèboukè, a 12 goud edmi pa an, e 7 an lise Petyon, dakò, a 15 goud pa an, dakò, de 72 a 78, pou montre yo enpòtans lekòl genyen. Donk, si mwen menm antan k ansyen liseyen, antan k ansyen elèv lekòl nasyonal, nou pase tout etap yo, e peyi an envesti dakò nan mwen menm. Mentnan an retou, m ap bay peyi an yon ti bagay nan sa ke li te ban mwen an tèm de fòmasyon. Mwen di yo ke nou pa gen okenn enterè pou n pran lari pou kwakseswa. Kèlkeswa pwoblèm ki poze an, li dwe chita anndan lekòl lan. Timoun pa gen dwa nan lari. E m ap envite direktè kòlèg parèy mwen yo, il y a aussi la puissance de la présence du directeur à l'établissement. Donk lè direktè a toujou la, ebyen li se yon senbòl, li se yon ajan de negosyasyon, yon ajan de kominikasyon, yon ajan de lyezon. Si yon pwoblèm poze lakay li, ebyen li menm li dwe asire entèfas ant lekòl li e ministè lan pou pa pou anpeche timoun nan pran lari. E direktè a sot eksplike l trè byen. Sa k rive lise de Cyber lan, li vrèman make nou, li vrèman entèpele nou, choke nou an menm tan. Timoun pran lari epi kamyon kraze pye l. Donk, n ap mande pwofesè yo, Petyonvil, mwen remèsye tout kòlèg pwofesè m yo. Paske kapab gen youn ou de ki ka gen ti pwoblèm, men dan lansanb a 99,9 pousan, pwofesè m yo trè konsyantize e yo toujou reponn prezan e travay lan fèt e timoun yo jwenn ankadreman nesesè pou yo evolye. Tou resaman te gen yon ti bagay tou piti ki poze, se o nivo de lise Horacio Servitje ki gen pwoblèm pwofesè ki monte Petyonvil. Lè m vini m pale avèk yo, m di non, ti mesye, pwoblèm lekòl pa rezoud nan lari. Se pou direktè a chita avèk nou, tande doleyans nou, epi fè asire, dakò, m ta di lyezon antre lise an e ministè la, paske pwoblèm yo la. Un problème connu est à moitié résolu. E se nan sans sa yè, nan priz de pawòl ke m te gen nan Edupôle, m fè resòti l'importance de la lecture. L'importance de la lecture et l'importance de la recherche. Paske m di yo ke pa bliye, kilti lan se tout sa ki rete lè w bliye tout lòt bagay yo. Donk yo gen enterè pou yo akwoche yo a letid e y a etone pou yo wè kantite bagay ke yo ka aprann anndan yon ti tan ke yo konsakre pou yo aprann. E m fè entèveni osi la pensée d'abord de Jean Piaget et en matière d'intelligence qui parlait de la compréhension avan ou ale rantre anndan aprantisaj lan e aprè aprantisaj la kounye a ou rantre anndan espri, antre anndan analiz, anndan analiz e fè yo avèk kritik ke w kapab detèmine apati de sa ke ou aprann nan liv, paske konesans li chita nan liv. Tan vo lekòl, tan vo la nasyon.